Sa misye do ap fè la? Kòman m pou kò m santi m raz menn pou tout kò m. M pa ka jwenn okenn nèg pou m pataje dè zide bagay sa yo. Sa m ta fè la? M ta tcheke misye. Shit. Mezanmi, ban mwen nan baz la, shit. Sa k genyen menn? Ban mwen jwe nan baz la, mwen sa k genyen. M pa ka kanpe la sèlman non. Talè a m ap di m chita la pou kò m, chita nan. Monchè, sa k genyen menm, m pa wè w, m pa tande w menm. Pa genyen, gade lari a, bagay sa yo. Ah, pa wè Dave pou mwen non men. Dave, Dave. M pa raple m de kiyès Dave w ap pale non. De ki Dave menm? Dave, patnè ki gen gwo vant lan menm. Se li k pa fout ento. Ah, ok, ok, ok. Maestro Dave. Exactement. Ok men. E, pandan m ap pase vin la tou, m tande yon pakèt kyolekwa yo di madanm li mouri tout bagay sa yo sò. Pa di menm. Wi, konsa m tande. Sa k pase menm? Bon, m pa ka ba w plis enfòmasyon de sa menm, men konsa m tande bagay la. Se patnè mwen menm, pou mwen menm. Si toutfwa nèg la e patnè w bagay sa yo, bon, ou ka tcheke wè l. Men ki bò m ka wè misye menm la? Ou konnen misye nèg ki pa janm pran nan staff nèg men misye toujou apa bagay sa yo. Ok, ok. Al se lakay li pou wè si w pa wè l. Chache wè misye menm. Ah, tout sa menm pa rete non menm, sa fè m mal wi menm. Ok. Se jan m ap di w la menm, jan w tande a menm. Yo, pandan m chita sou moto a menm, ou konnen moto m nan anba, pandan m chita konsa, m on ti grenn ap pase. M rele manzè m di, kòman sa k pa la manzè men? M te gentan bon love manzè men epi menm kote an mennaj lan vin parèt men. Men m pa konn si manzè gen zam sou li. M konnen papa manzè chè bagay sa yo. M pa konn si manzè gen zam sou li. Oh oh. Yo. Menm kote a manzè kouri. Lè l kouri, li kouri dèyè l. Pandan m chita konsa, m tande de bal, pow pow! M pa rann kont a sa menm. M di sa k genyen? Ap tèlman domine m menm. M konnen misye manzè fizye lòt la menm. Pandan li menm t avèk zam nan, lòt la li menm li te genyen sou li, li gentan rale li fizye l, konsa y ap esplike m bagay la menm. M pa t la monchè, epi m oblije pran konsa, epi y ap di m lòt tifi a byen grav, yo pa menm pa kwè l pa mouri lopital. Antèman fèt men, sa fè m mal anpil m pa ka al lantèman. M pa ka al lantèman, m pa t ka ale paske. Jan bagay sa ye a m pa vle al pran kòd men. Men antèman fèt deja. Pa domine m men. Bagay la mwen di la pase kote w men. Ale de tout fason e bon zanmi w ye, oubyen fò w pase bò kote w men pa rete pou bò respè bò la. Non m renmen sa ase men. E respè men. Pafwa w pa tèlman bay tèt ou pwoblèm pou bagay sa yo men paske ou konnen. Mwen te renmen fanm nan men. Alèz pou nou te renmen men. E banm di w tou men. Pa yon sèl fi ak gen men gen lòt toujou ki deyò a, wap jwenn pi bèl ke mennaj ou toujou ki wap jwenn ki pi bèl toujou. Nan ka sa, jan m konprann ou men, jan w pale a m konprann ou. Ti dam nan anba a men, sa m pral di, fanm lan. Manzè te gentan renmen m. Manzè di m te renmen men m pa t, kòmsi m pa t ret sou manzè. Men m pral kounya m pral oblije lage m sou manzè. Men lanmò men fanm nan gentan ale men. Li gentan mouri men. mete anfas ou menm. Ou pa dèyè de, twa, kat menm pou vin fè aten, vin bay malè menm, ou konprann? Sa w di a pa manti non, men soti nou al soti la. Pa gen cho non menm. Ben, n ap varye, n ap varye non menm. Ya. Sur la colline, Kris mouri sou. Se pa Bondye beni w. Jezi avè w. Jezi, men Jezi m ye wi. Kòman ou ye? M byen. Kòman aktivite yo ye? Byen, byen. Ou anfòm? Ou poko pran Jezi kòm sovè pèsonèl ou? Non. Pèsonèl a mwa. Kòman sa ye? Kisa sa vle di? Pou mwen, Jezi pou ou, pou li, pou tout lòt yo, sa se pou mwen pèsonèl, sa se pou mwen pèsonèl, sa se pa. Ban m eksplike w yon ti bagay ki tou kout, kòm se yon evanjelizasyon m pral fè pi devan. Enben, mache pi devan pito. Non, non, tande. Èske w ka eseye tande m silvouplè pandan 2 segonn? Èske w ka eseye tande m pandan 2 segonn? Wi. Alò, kòm ou pa t konn sa, men mwen menm pou m di w sa jodi a. Nou gen yon moun ki te mouri pou nou, ki te bay vi l, ki te dakò pou yo krisifye l sou lakwa Gòlgota, pou nou menm avè w te ka gen lavi jounen jodi a. Alò, se de moun sa m ap anonse w levanjil sa ki se Jezi Kris de Nazarèt. Alò, si w potko tande pale de nonm sa, nonm sa a, li mouri, aprè 3 jou li resisite, l ale, l al prepare yon plas. M ka poze w yon kesyon? Ou pa gen manman, madanm, pitit, frè, sè, zansèt? M gen tout sa yo, men tout. Men poukisa w pa mete Jezi a nan yon asyèt, chodyè, panye, separe ba yo menm, ou menm ak fanmi yo? Mwen menm, m pa moutre w Jezi deja pèsonèl. Jezi pa w la pou konbyen moun li ye? Pou tout, pou tout, pou tout. Mwen menm m chwazi ki nan mwen, men ki nanm yo. Men ki nanm yo. Tout moun w ap di si m pa gen yo gentan aksepte Kris kòm sovè pèsonèl yo deja. Enben mache bay lòt yo. Pi devan. Ok. Alò kòm ou neglije pa gen pwoblèm. Kiyès sa voye m nan? Oh! Milò! Yo, mafya! Sa k gen la freo? Ou sou mwen la? Nan ki blòk ou ye la? Ah monchè, oh, ou devan pòt la menn, kay pou ou monchè, ou devan pòt la ou rele pou rele m pou antre menn. Pa gen chen, pa gen, pòt la tou ouvri menn. Bon, m pap menm deplase, m pa pral dèyè w, bay kay pou ou konn kote w ap jwenn mwen. Rantre, rantre monchè, rantre, rantre, m ap tann ou. Ya. Sa, lontan m pa tande misye, mesye. Sa se CDA nan pa pòt la. Oh yeah, again menm brother. Ak cho menm. Yo kay pou mwen, m chita. Ah monchè, kay pou ou monchè. Dat nou pa avanse plis monchè. Yo, again menm papa. Sa pa non men. Poze freo. E pa depi lè m te kwaze a brother, m pa janm, ou pa janm rele m ni ekri m bagay sa yo ditou. Sa k ap fèt la menn? Pwoblèm menn, pwoblèm. Oh, m oblije ba w kòl monchè. Sa fre monchè. Ou te pa kite mwen? Ah monchè, bon, ou te gentan di m ou lan wout. Ye kolòn, wè sa m di w la menn. An pasan frè. Konbyen ki kote w bay yo lari yo sou bagay sa yo brother? Ah. Poze, ou konnen, pwoblèm, pwoblèm k ap trase nou menn. Kòman sa? Kèl pwoblèm ou genyen? Pale m, pale m non brother. Pale mèt nan menm, patnè m ye menn depi lontan malgre m wè w lage m frè. E mèt nan menm li ye frè moun. Wè imedyatman ke ou di m di w sa menn, m pa konn a ki kouraj a ki kòman. Oh, pale m de mennaj la menn. Mwen sa m di w la, pale m de mennaj la frè. Pou jan w t ap pale de li, m te wè atirans ou. Pale m de mennaj la non papa. Monchè, m pa ka pa di w li, pase li fèt. Dènyèman, mwen sou moto anba, anba pye gwo mapou. Ya, ou anba, anba lakay ou an? Ok. Pandan m kanpe sou moto a, men m te fèk ap pale a yon moun sou telefòn. Epi m vin wè yon ti dam pase. M ba l. Sa pou fè m? M ba l cheri. Si m pa gen pou m ba w, m gen pou m di w. Enben di m non. Kote w pral la bèl timoun? Ou byen bèl wi. m fèk sòti la. Oh, poukò w? La. Ok. Ou pa pè pou yo pa vòlè w? Poukisa? M ka al ba w woulèt? Non, mèsi. Mwen avan tou, non pa m se Dave. Granm maten sa. Oh, Dasha. Dasha? Non a la bon. Mèsi. Ou menm tou. Bon, sa fè w bèl konsa? Bon, mwen menm m pa konnen. Ah, ou konnen m a la rechèch yon mennaj? E kòmsi jan w ap pale a ou pa gen mennaj? M pa gen. E m kwè m pa t gen, men pou le moman m kwè m gen, paske li pa lòt ke ou menm. Ah bon? W ap chache yon mennaj e mwen menm ou ta bezwen? Se wè sa m gen mennaj cheri. Ou gen mennaj? Sa pa p yon pwoblèm pou mwen. Jis w ap ban m yon plas nan kè w. Ban m di w, si ke w te gen yon fi, epi ou tande yon lòt nèg ap koze avè l, Men sa k ap pase la? Oh. Sa k ap pase la? M pa konprann. Fè m konprann sa k ap pase la. Mezanmi demwazèl. Jis yon enfòmasyon l ap mande m. Enfòmasyon de kisa? De kisa? Jis l ap pase la, ou konnen, m chita sou twotwa la, l ap mande m enfòmasyon. Oh, mwen ta di bonswa demwazèl. Fèmen bouch ou. Paske m pa t pale avè w. Di m sa k ap pase la. Jan w wè m di w la frè pam. Yo, manzè mouri menn. Shit brother, yo, ou pran nan cho, kòman manzè fè mouri la brother menn? Kiyès ki tiye l? Yo, e sa m di w, ba yo, ba yo, ba de, pa mouri tou an li ye menn. E met nan menm li ye, wè brother m se patnè w, wè sa m di w la m se patnè w. Yo, tande, ou pa konnen gen yon bagay ki chanje, ou pa janm konnen li ye. Pa di m sa m di w la, wè brother, granmoun sa. Avè l mache. Non, a monchè. Yo a wè pè men. Non monchè. Monchè. Non monchè. Retire sou mwen. Non. Oh. Retire sou mwen monchè. Yo, oh. On la tué. On la tué. Gen bagay nan men w wi men. Monchè, wè sa k pase. Legal li ye frè. Wè sa m di w la. Li legal? Ah monchè, ka manyen l monchè. Ou ka manyen l jan w vle monchè. Men, pa sèlman leje li ye frè. Retire l, retire l. Wè li ye, e met nan menm. Mete misyon. Moun ki tiye mennaj ou a epi mwen menm elimine l ansanm. Wè sa m di w la. Mwen m pa nan fè wè, pa pil djed nan tèt mwen fè mwen m Bon bagay ou di la m pa tande. M pa konprann sa ou di la. Elimine l ye. Mete misyon bò wè sa m di w la. Moun ki tiye mennaj ou a so mete m an misyon wi banm kontak ou. Wa dèvè moun ou konnen k ap anmède w k ap fè makak sou bagay sa. Kòm ou konn nimewo m deja an pral ye bò wè sa bò. M ap dòmi anba tèt mwen, m ap manje tou so li anba tèt mwen. Bon fon ti gere E pou l ye monchè, yo ba e pou l ye monchè. Yo, wo, wo, wo. Ah monchè. Mete l la baz. Wè sa m di w la, mete l la menm, wè sa m di w la. Bagay chanje konplètman frè. Ye pran mwen ansanm avèk. Pa kite bon. An mete l la menm. Ou di l legal. Legal. W ap gen lanmou renmen bò kounya. Kòm se pa tan ou ye, w ap gen renmen frè. Banm misye yo non tjou. Pa jwe non pa. Yo chanje. Wè dènye mo ou te pote m lan? M t ap panse a bagay lòt vye bagay men la so. Banm nouvèl lendi a, poukisa w pa poze kesyon de lendi a? Kòm se pat non, sa fè m pa fò mal lendi, m pa konnen anyen k ap pase. Ah, chak moun k ap pale m de lendi sa bon, m toujou la elimine yon frap. M pale w deja baz. Kòman sa? Yo, m t ap di w, m te antre nan vi prive m, donk m t ap di w, m t ap antre nan vi ti mennaj la, so m t ap esplike w ke se pa nan vi m fè, so m fè pati m pa janm rele m non. Ou pa janm rele m vre non baz. Wè sa m di w la? Ou pa janm rele m, wè. E laplipa fanm mwen wè, se fanm k ap viv ansanm avèk manzè, so baz sa. Se pa youn non tjou. M se nan may mwen tou, papa. Oh oh Apa l pa janm fini Dat konsa m ap tann li Oh banm rele l. Alo Wi Apa m ap tann ou m pa wè w. Vin non, fè rapid. Yeah. Ok. Oh, poutèt m ap dòmi la, ou pa vin ede m. Oh, te gen blokis cheri, sa k fè m pa t dòmi. Sa k ap fèt, ou bèl cheri. Mèsi. Kòman w santi w la? Bon. Mwen byen, mwen byen. Ah, ou kontan. Ou te manke m. Pou le moman la, m santi m M ap rejwi paske m bò kote w, sa m fè nan sans sa ke m ap ka konte kontan. Mwen pa renmen sa tou, men kòm mwen kòm se sa ki nan pwogram nan, Wè, fòk ou pran dèyè tou, ou konprann. Ou te manke m. Ou te manke m. Oh, pa di sa cheri. Bèl timoun tankou w. Sa, se vre ou gen dwa fè de jou deyò, men sa pa. Men de jou deyò a, kote w sot konsa? Mwen Senti. Oti? Senti. Ok. Tankou jan. Kote w ye jodi a? Ok, mwen la. Ah, Lè m pral fè a, m pa t pran pase depi la. Sa w ap pran la cheri? Chwazi, chwazi sa w vle. M renmen sa pou ou cheri. Dakò, mèsi. Pran youn pou mwen, sa w pran? Ok. Di m non bebe. Ou di ou rantre. Pa fèmen dèyè a monchè. Non, se fèmen m t ap fèmen dèyè a. M pa kabon cheri, kòman m pa kabon? Madanm ou p ap kite w ale. Kounye a, kounye menm ou pa gen lòt madanm. Konnen m pa gen lòt fanm. Aprè ou pa. Men jou m ta konnen ke w gen lòt fi, li p ap bon pou mwen menm avè w. Oh cheri. Kòman m t ap santi m cheri? Pou m gen yon, m pral fè lòt. Ok, poukisa w pa vle ale? Mwen, m pa menm poko deside pou Poukisa w poko deside? Poukisa w poko vle deside ale? Ah, ou konnen cheri. M santi m. Ah, e a pa nan sans ou. M santi m alèz la. M ap byen vire isi. Ok. Èske w t ale deja ou toujou al pati? Men, m te santi m ap byen vire isi. W ap byen vire isi. Oh, bon madanm ou pa la, madanm ou dakò pou aksepte w isi a, paske ou pa vle ale. M pa nan de sa cheri, kilè w pral lakay la? Ou vle konn kilè m prale? M prale lè m fè plezi. Bon, jis di m kilè w prale. Ou mennaj mwen, pa vre? Si m di w m pral lakay ou. Ou ka di m toujou se dimanch si Dye vle. Non, fò m sèten oblije di w kilè m pral lakay ou, pa vre? Sa yon pwoblèm bebe? Wi, sa se yon pwoblèm. Mwen t kwè si l pa t yon pwoblèm pou ou, si pa t gen lòt fi ki ta pral lakay ou, m pa t kwè w ta pral mande m kilè m pral lakay ou. Bon, cheri, eskize m. Kiyès k ap la cheri? An, yon zanmi. Trè byen. Kòm ou di, ou pral lakay la ou pa vle di m di mwen? Non, m ap ba ou pou sipriz. Wè. Eben, ou pa ka di anyen paske li domine m. Sa k domine w? Ou te sipoze di m kilè ke w ap vini. Kòman pou m di kilè m ap vini? M pa ka gen mennaj mwen epi pou m pral lakay li pou m al di men kilè m ap vini, kilè m ap vini. Bon, m bon la wi mwen mesye. Ah non, pa kòmanse vin grape chanm la non. Ah non cheri, m ap tann ou bè, m ap tann ou. E bagay sa m pa renmen avè w la wi. M ap tann ou bè. M bon la, e mwen. M pa pran ankò. E m pral travay, sa e lè m al travay. A kilè w pral travay? Non, ou pa bezwen peye non, m konn peye. W ap peye? Oh. Ou pa gen fanm ki sot lòt bò, mesye. Ou pa nan anyen, non. Ou vle pou ale, ou pa vle ale? M pral cheri, m konn. Pa gen pwoblèm alò, ou pa ale. Wè non. Sa m wè la, èske e vre? A wè madanm misye mouri, kounya pou misye gentan ploge avèk yon ti fanm? Ok, pa gen pwoblèm. M ap wè. Pa gen pwoblèm. Kèt mesye. Èske m ka kenbe bagay sa pou kò m? Hein? Tandi ke m gen ti sè tou, m gen sè, m gen fi tou. Pou mwen maestro de fè aksyon sa la, fò m al kot sa m nan. M pa ka kenbe bagay sa pou kò m mwen menm. Sam! Mwen pale w! Sa la papa? Ah, ou konnen menm. Ah, m poze menm. Kè m pa kontan ditou papa. Sa ou kwè kè w pa kontan? Kè m pa kontan. Yo, fò kite sa pou yon minit. Fò kite sa pou yon minit. Travay m ap travay. Fò kite l pou yon minit. Sa k pase? Ban m di w. M sonje ti patnè anba a? Ki patnè? Ti patnè gwo vant lan, nèg ki gen tèt chankre a. Patnè te gen mennaj li mouri avan yè a. Ah, Maestro Dave. Egzakteman, Maestro Dave. Sa misye gen? Yo, kote m pase menn? M pase bò restoran anba a, frè. Kote nou konn al bwè a deja. M pase la, m wè misye ap ploge avèk yon ti dam, papa. Misye? Oh, a bon menn. Ban m di w menn, gen nèg ki pa panse, wi menn. Gen nèg ki pa panse, gen nèg ki pa reflechi menn. Men sèlman, veye kò w, veye kò w papa, fò w konnen menn. Pa kouri pale konsa. Lang ou ka lakoz ou frè. Men sèlman pa al fè kont sou nèg la. Baz, m pa fè kont sou li. Men baz, m pa ba w manti. Mesye pou avili, n ap avili misye. Misye pa fè bagay la. Paske m gen ti sè tou monchè. Mwen menm lang pa m lan fòk m pridan konnen kòman m ap jere l. Non monchè. Lang mwen ka touye m baz. Sa pa fè anyen, n ap avili misye. Lang ou ka koz ou. Vakabon isit frekan twòp. Ou di wè misye an l bay. Misye pa t ap fè sa non. Manje mwen nan men w. Misye pa t ap fè sa. Manje mwen nan men w. Ou ka konnen m pa gen anyen nan machin nan. Ou ka konnen se bagay sa. Ah men non, genlè. Travay m ap travay. Sa w di la papa? M tèlman sezi baz. Kilè manman misye, madanm misye mouri? Li pa gen 4 jou non baz depi l mouri. M poko aksyon konsa. Mwen pa kwè. Mwen si se yon sè mwen, si se yon sè mwen, yon fanmi m baz, m pa manti. Wè misye, m ta fè misye bwa anndan. M bay misye vag li, kòm m pa konnen. Nèg la pa vre men, e poutèt sa m di w lang ou ka lakoz ou ay frè. Ou konn sa k ap pase? Si se konsa tout bagay ap fè, n ap avili misye. N ap avili l monchè. Yo, n ap avili l. Ou pa konn sa misye te fè menm? A tout li te ansanm avèk mennaj li a potko mouri an menm. Misye antre menm. A kouzin mwen n t al koze lòt jou wi frè. Bon, sa p ap pase konsa menm. N ap pase l, kiyès k ap rele m la? Sa p ap gentan bay misye yon kout grenn menm. Pa gen moun k ap rele m la non papa. Bay apèl la vag vag. Epi sa k pase? Epi sa k ap rele m nan wi. Ann ale. N ap kwaze avè misye. Ou kwè misye p ap, n ap jwenn li? N ap jwenn misye deja non monchè. Li mèt te di l nan travay, poutan y al nan travay misye ale non baz. Non l poko ale, li ka ale menm. Li pa nan travay la menm, poutan se yon ti fi n ap bay la baz. Mesye, bon, bon, nou ale, se lè travay la. Ou menm? Ebyen, pa gen pwoblèm, mwen cheri, m ale wè. Mwen pral jis mwen kanpe deyò a la, mwen pral tann yon taksi. Ou pral tann taksi? Anhan, l ap. An se taksi rele w la? Anhan. So, m p ap tann ou pou pran taksi a non, paske fò w ta pran taksi a devan m, pero. So, m p ap tann ou pran taksi a devan m, paske fò m ale. Sa m di la, cheri? Pa gen pwoblèm, cheri. Ok. Anhan. Mèsi. Se, dèyè a fò bezwen, mwen menm tonbe m manke tonbe, cheri. E vre? Wou. Tande. Hi. Bon, m ap rele nèg la, m pa ka jwenn li menm. Misye pa konn si m ap rele l. Konsa n ye nan misyon. Nou pa vin bay piyay. Tiye moun, rache moun san pitye. Kole klang lan brother, al wè nan misyon misye ye.